Olá pessoal, espero que vocês estejam muito bem. Salut tout moun, m espere n anfòm. Byenvini ankò nan kou pòtigè nou an, kote n ap kontinye aprann pòtigè nou ak bon jan metòd, ok? Bom, hoje a gente vai falar de adjetivos ou pronomes demonstrativos e adjetivos e pronomes possessivos, ok? Jodi a nou pral pale de adjektif oubyen pwonon demonstratif ou ankò, e ankò, adjektif ou ankò pwonon posesif, ok? Ki ekstrèmman enpòtan, ki trè itilize nan nenpòt lang, ok? Vwala. Pou adjektif oubyen pwonon demonstratif yo, sa yo pèmèt nou fè, yo pèmèt nou endike, pa egzanp, sa n ap pale de li a, ok? E si m di makè sa, donk, e lè m di makè sa, sa montre m se makè, men ki makè m ap pale de li, ok? Se pa yon lòt makè. Si m ta di pran makè pou mwen, la m pa endike ki makè. Men si m di pran makè sa pou mwen, la ou wè e ki makè pou pran egzakteman. Ebyen, e eleman sa yo pral pèmèt nou fè travay sa. Se sa nou gen an fransè, pa egzanp, e ce, ces, cette, ces, ok? Ce marqueur, ok? Cette plume, ok? Vwala. Ebyen, an pòtigè, nou gen 3 kategori e pou e adjektif ou ankò pwonon demonstratif, ok? Men, gen ti diferans antre adjektif e pwonon demonstratif. Nou pral montre w kilè yo kapab fonksyone kòm adjektif ou ankò pwonon demonstratif, ok? Paske yo kapab fonksyone swa kòm adjektif oubyen kòm pwonon demonstratif, ok? N ap jis, bon, e di w, ok, fè w sezi ide a, men esansyèl la pou mwen, se ke w ka itilize yo. Se sa ki pi enpòtan pou mwen, ok? Vwala, nou gen 3 kategori an pòtigè, ok? Premye kategori, dezyèm kategori, twazyèm kategori. Premye kategori a w ap genyen l, se lè sa n ap pale de li a, li prè moun k ap pale a, ok? Si m di makè sa, donk makè a prè m la, li menm nan men m, ok? Ebyen, n ap genyen premye kategori a. Dezyèm kategori a n ap genyen l, se lè sa m ap pale de li a, li pa prè m, men li prè moun m ap pale avè l la, ok? Lè sa a nou tonbe nan pati sa, ok? Epi n ap gen twazyèm kategori a, e lè sa m ap pale de li a, ebyen, li pa ni prè m, li pa ni prè moun m ap pale avè l la, oubyen moun m ap pale avèk yo a, ok? Li nan yon distans pa rapò a nou menm, ebyen, nou tonbe nan twazyèm kategori a. Note e ti eksplikasyon sa pou mwen nan ka ou k ap pèmèt ou diferansye 3 kategori sa yo, paske yo vle di menm bagay, ok? Vwala. Apre sa, lòt bagay m vle w prete atansyon, bon, e tout sa ki pou maskilen yo, e, ok, ou pral wè premye e a li pwononse e, e, e. Tout sa ki pou feminen yo, premye e a ki kòmanse l la kèlkonk, ok, oubyen premye e ou jwenn nan, ok, li pwononse è, è, ok, la m di este, la m di esta, la m di estes, la m di estas, ok. Epi la m di esse, la m di essa, la m di esses, la m di essas, ok. La m di aquele, ok. E pou e feminen an, gen yon sèl e la, nou di aquela, ok. La m di aqueles, la m di aquelas, ok. Vwala. Donk, e este, ok. Este a n ap genyen l pou yon non maskilen sengilye. Yon non maskilen pliryèl, n ap gen estes. Yon non feminen sengilye, n ap gen esta. Yon non feminen pliryèl, n ap gen estas. Ok, feminen sengilye, esta, feminen pliryèl, estas. Ok? Epi, yon non maskilen sengilye, esse, maskilen pliryèl, esses. Feminen sengilye, essa, feminen pliryèl, essas. Ok? Menm bagay la la ankò, maskilen sengilye, aquele, e maskilen pliryèl, aqueles, feminen sengilye, aquela, feminen pliryèl, aquelas. Ok? Vwala. Note tout sa yo pou mwen. Byento n ap pale de jan e nonb yo pou ou tou, ok? Pèmèt ou konnen ki lè ou genyen e yon non maskilen e yon non feminen, si l pliryèl, si l sengilye, ok? N ap pale de sa yo e pi devan, ok? Vwala. Dezyèm bagay m ap di w, se ke de sa yo, byenke m di w sa m ap pale de li a, si l prè m, m ap genyen premye kategori a, mwen menm k ap pale a. Si l prè m, moun m ap pale avè l la, m ap genyen dezyèm kategori a. Men nan pale, avantaj yo genyen, Brezilyen yo, yo itilize yonn nan plas lòt. Kit sa ap pale de li a, li prè moun k ap pale a oubyen l prè moun y ap pale avè l la, ebyen ou ka itilize yonn nan plas lòt. Ok, nan pale, yo pa fè diferans lan. Dezyèm remak ankò, se ke nan pale, yo plis itilize sa olye yo itilize sa. Sa se plis nan ekri w ap jwenn premye kategori a. Donk, note ti remak sa yo pou mwen. Ok? Vwala. E bon, ok, mwen di w nan pale se dezyèm kategori w ap jwenn olye de premye kategori a, ok? Vwala. E pa egzanp, m met ti vokabilè sa yo la pou ou, livro, livros, caneta, Canetas, livro, ok, se liv, ok. Sa e singulier, masculin singulier, masculin pluriel, caneta, ki vle di plim, feminen singulier, feminen pluriel, canetas, ok. Donk, ou ka pratike avèk sa yo la. Si m ap di liv sa, m ap di este livro. Oubyen m di esse livro, ok, liv sa. Ok, oubyen m di aquele livro, ok. Aquele a, fòk liv la lwen, ni moun m ap pale avè l la, ni mwen menm, ok. Vwala, men nan pale plis sa m ap jwenn, m pa pral nan sa yo, ok. Sa yo se sitou alekri ou ka jwenn yo, ok. Vwala. E si m ap di liv sa yo, ok, livros, lè sa m pral di estes livros, e oubyen m di esses livros, ou ankò aqueles livros, ok. Plim sa, ok, e esta caneta, ok, plim sa yo, estas canetas, ok, ensidsuit, menm jan avèk sa yo ankò, ok. Vwala, sa pèmèt ou deja e kòmanse konprann, ok. Donk, an nou ale kounye a, byento nou pral pratike yo la wi. An nou ale kounye a pou adjektif oubyen e pwonon posesif, ok. Vwala. E adjektif ou ankò pwonon posesif yo, nou genyen se o meu, a minha, os meus, as minhas. Yo pèmèt nou pale de, pa egzanp, sa ki apatyen a yon moun, sa ki pou mwen. Si m ap di, e mon marqueur, ok? C'est mon marqueur. Donk, se makè pa m, ok? E se sa nou gen an franse, pa egzanp, mon, ma, mes, ok? E ton, ta, tes, ok? Notre, nos, ok? Vwala. Ensi de suite, ok? Ebyen, se sa yo ki adjektif oubyen e pwonon posesif e an pòtigè. Men, e pandan nou pral pratike ansanm, n ap pèmèt ou wè kilè yo gen yon itilizasyon kòm adjektif, kilè yo itilize kòm e pwonon posesif. Men ki se yon ti detay pou gramè, men sa pa gen enpòtans pou ou nan pale e sa w bezwen la, objektif pa w la ki se rive pale lang la, ok? Vwala. E o meu, ok? E ki vle di mon, franse a, ok? O meu, si se yon non maskilen sengilye ki vini aprè l, si m ap di mon livre, lè sa m di o meu livro, ok? Si se yon non feminen sengilye ki vini aprè l, lè sa m ap di a minha, ok? Pa egzanp, a minha caneta, ok? E ma plume, ok? Si se yon non maskilen pliryèl ki vini aprè l, lè sa m ap di os meus, ok? Os meus livros, ok? Mes livres, ok? Liv mwen yo, ok? As minhas canetas, yon non feminen pliryèl, ok? As minhas canetas, ok? Mes plumes, ok? Vwala, nou konprann toujou, n ap vanse, ok? Ebyen, o seu, a sua, os seus, as suas, la se pou m di, pa egzanp, si m ap di makè ou a, ok? Ton, ta, tes, ok? Vwala. Ebyen, o seu livro, liv ou a, ok? A sua caneta, ok? Sa mache avèk yon non feminen sengilye, ok? Menm jan nou sot wè la, ok? A sua caneta, ok? Plim ou an. Os seus livros, liv ou yo, ok? As suas canetas, e plim ou yo, ok? E men, teu, tua, teus, tuas, nan pale yo kapab itilize yo tou olye de seu, ok? Si m ap di liv ou a, e plim ou a, etsetera. Ok, teu la se li soti, li enpe mache avèk pwonon pèsonèl tua ke yo pa itilize o Brezil ankò. Men, e tèm ki te mache avè l pou adjektif oubyen pwonon posesif la, se te teu, tua, teus, tuas, ebyen yo itilize yo avèk você a yo menm. Yo tou itilize yo nan pale, yo kapab itilize yo nan plas seu la, ok? Vwala. Sa yo senpleman vle di pou yon moun ke m adrese m avè l, ok? Makè w la, liv ou a, ok? Pa egzanp, ton livre, ta plume, ok? Vwala. N ap genyen sa yo. Kounye a, e o nosso, a nossa, os nossos, as nossas, ok? Sa yo se, si m ap di pa egzanp, liv nou an. Liv la e pou nou tout. O nosso livro, ok? E sa e pou maskilen sengilye, ok? Liv nou yo, os nossos livros, ok? Maskilen pliryèl. E plim nou an, a nossa caneta. Plim nou yo, as nossas canetas, ok? Vwala, nou konprann toujou, n ap vanse, ok? E, bon, kounye a, si m ap di plim li an, oubyen liv li a, ok? E fò m tou di w tou, yon lòt remak ankò, o, os, a, as, ou ka itilize yo, ou ka pa itilize yo. M ka senpleman di meu, m ka senpleman di meus, oubyen m di minha, oubyen m di minhas. Pa egzanp, m di meu livro. Si m vle, m ka di o meu livro, oubyen m di meu livro. Ok? E, pa gen pwoblèm. Ok? Ou ka pa itilize atik yo. Sa yo se atik defini an pòtigè. Byento n ap gen pou n pale de sa, ok? O a vle di le an fransè, os vle di les. E sa e pou e maskilen pliryèl an pòtigè yo gen os la. pou lòt lè sa ankò, ki as la ki vle di lè ankò pou maskilen sengilye an pòtigè, ok? Fransè a pa diferansye yo, men pòtigè diferansye yo, as, ok? Vwala. Epi, a ki vle di la, ok? Atik defini fransè, ok? Se o, os, a, as, ok? An pòtigè, ok? Se yo menm ki itilize devan eleman sa yo la, ok? Vwala. Bon, si kounye a m ta vle di liv li a, ok? S on liv. Ebyen, an pòtigè ki sa yo fè? Yo pran atik defini yo, ok? Byento n ap pale de atik defini, pa enkyete w. Yo pran atik defini yo, yo, pa egzanp, m di, o livro, o livro, ok? Le livre, ok? Pa egzanp, ki p ap fè sans an fransè, si w tradui l literalman, o livro de li, ok? Le livre de lui. Ok, ki vle di s on liv. Pou m di s on liv, ok, si liv la se pou yon gason, ebyen, yo di o livro dele. Ele ke ou te deja wè kòm pwonon, kòm pwonon pèsonèl, ok, kòm pwonon pèsonèl, ok, ou te deja wè ele ki mache avèk yon gason, li, ok, ki vle di li, pou yon gason, ela, yon fi, sof yo mete yon de devan l la, ok, yo mete yon de devan yo la, ok. Ok, de lui, pou di de lui, d'elle, ok? Men, ou p ap tradui l literalman an fransè vrèman. Ok, o livro dele, s on liv, ok? E liv la se pou yon gason. O livro dela, dela, ok? S on liv. Liv la la se pou yon fi, ok? E, vwala si m ap di liv, ok? Si se plizyè liv, m di os, lè sa m ap gen os la, os livros dele, ok? Liv li yo, ok? Si se liv li yo pou yon fi, os livros dela, ok? Kounye a, si se yon nonm feminen, lè sa m ap di, pa egzanp, a caneta, ok? Dele, ok? Sa plume, ok? Plim li an, ok? Literalman, w t ap di la plume de lui, ok? Vwala. E, ensi de suit. Kounye a, pou nou ke mwen menm m pa ladan l lan, pa bliye se pa vocês nou tradui l an pòtigè, pwonon pèsonèl pou li se vocês, ok? Vocês falam, nou pale, mwen menm m pa nan nou sa. Ebyen, kounye a si m ap di liv nou an, mwen m pa nan nou sa, lè sa m ap di o livro de vocês, ok? Liv nou an, ok? Liv nou yo, ok? Os livros de vocês, ok? Ke ou pral tradui pa egzanp an fransè, votre livre, ok? O livro de vocês. Vos livres, os livros de vocês, ok? Vwala. E sa li menm li te mache avèk nou, pa egzanp, e si m ap di notre livre oubyen nos livres, ok? Ebyen, da a gente, pa bliye te gen a gente ki kapab tradui nou tou. Ebyen, le pli souvan, bon, se nosso oubyen nossa, bagay sa yo k ap mache avèk nou an, wi, pou nou an, pa egzanp, m ap di o nosso livro, liv nou an, men pafwa tou, yo itilize l tou, ka di o livro da gente, liv nou an, ok, a gente a, gen yon ti de, konbinezon de a ki vin, de a ki vin konbine avèk a la, ok, o livro da gente, ok, liv nou an, ok, men yo plis ap di w o nosso livro, olye yo di w o livro da gente, ok. Vwala. O senhor, pa bliye nou te pale de fòm sa, o senhor, a senhora, ok? E pou vouvoyer yon moun, ok? O senhor, a senhora, ok? Ebyen, si m ap di votre livre, ok? Monsieur, voici votre livre, ok? Vwala. Kounye a m ap di o livro do senhor, ok? Votre livre, yon moun w ap vouvoyer, ok? Yon moun, bon, pou make respè, politès, ok? E o livro da senhora, ok? Votre livre, ok? Madame, ok? Yon dam ke w ap vouvoyer, pa egzanp. Vwala. Vwala, nou te ba w, nou te mete egzanp la, o livro dele, ok, son liv, ok, le livre de lui, literalman, ok, men yo p ap tradui l literalman la, ok, son liv, ok, o livro dele é interessante, ok, son livre est intéressant, ok, liv la se pou yon gason, se pou yon fi, an di o livro dela, ok, vwala, ok. Deles, ok, kounye a si se liv yo a m vle di, ok, o livro. Lè sa m ap di deles, ok, liv yo a, ok. E liv yo a, men se yon gwoup fi sèlman, lè sa m ap di o livro delas, ok. Vwala. E liv yo a, pa egzanp, leurs livres, ok, an fransè. Ok, os livros dele, ok. E, pa egzanp, m di os livros dele são interessantes, ok. E ses livres sont intéressants, ok. Vwala, pa enkyete w, ann avanse, ok. Jis pratike avèk yo davantaj pou mwen. Epi, E la nou gen sua, kòm egzanp pou pratik davantaj, nou gen sua mochila é preta, ok? Sa valise é noire, ok? Valiz li a nwa, ok? Mas a minha é azul. Men pa m nan li menm, li ble, ok? Pa bliye m te di w, e atik ki devan yo a, o, os, a, as, ou kapab pa itilize yo. La m di sua mochila, ok, valiz la, m te ka di a sua mochila oubyen, wè la, yo senpleman di w, sua mochila é preta, ok, valiz li a nwa, mas a minha, ok, mas a minha é azul, men pa m nan, e li ble. Donk, lè li repran non an nèt, ok, yo konsidere l kòm yon pwonon e posesif. Ok, lè li repran non an la, a minha, ok, valiz li a, ok, sa valise, valiz li a, ok, la non an vini aprè l, ok, yo konsidere l la kòm e adjektif posesif paske non li itilize avè l la vini aprè l, men lè non an se repran l repran l, yo pa repete non an ankò, yo konsidere l kòm yon e pwonon posesif, ok. Valiz li a nwa, men pa m nan, pa m nan ble, ok. Yo pa repete mo valiz la ankò, pa m nan. Lè sa yo konsidere l kòm e pwonon posesif, ok. Vwala, men sa se pou gramè, ou pa bezwen enkyete w, ok. Men nan ka sa tou, lè l repran non an nèt, lè sa, e si non an yo pa repran l ankò, lè sa, atik la ki te devan l lan, y ap toujou itilize l, ok. E sua mochila, ok, la non avè l, men la li repran non an nèt, lè sa atik ki devan l lan y ap toujou itilize l nan ka sa, ok. Esse livro é meu, ok, liv sa se pou mwen. Donk la nou gen e adjektif demonstratif nou sot ap pale de yo la, ok. Yo konsidere l kòm adjektif demonstratif e lè non an li tou itilize avèk non. Esse livro, ce livre, liv sa, ok. Men si l repran non an nèt, lè sa yo konsidere l kòm e pwonon demonstratif. Sa yo se pou gramè, m jis di w sa, ok? Vwala. E esse livro é meu. Ce livre m'appartient, ok? Liv sa se pou mwen, ok? É meu, ok? La ou vin gen e vwala. E pwonon posesif la la, ok? La l tou repran non an. Esse livro é meu. Liv sa se pou mwen, se pa m. Ok? Vwala. Essa menina é a minha irmã, ok? E fi sa se sè m, ok, essa menina, ok, donk n ap mete tout an pratik la. E adjektif e demonstratif epi e adjektif posesif, ok. Essa menina, ok, fi sa se sè m, essa menina é a minha irmã, ok, vwala. Essas meninas são as minhas amigas, ok? Fi sa yo se sè m, ok? Essas meninas são as minhas amigas, ok? Ou ka pratike avèk nosso, nossa, seus, seus, etc. Ok? Vwala. Esses homens são meus amigos, ok? Nèg sa yo se zanmi m. Esses homens, ok? Nèg sa yo se zanmi m, ok? Ces hommes sont mes amis. Nèg sa yo se zanmi m. Esses homens são meus amigos, ok? Pa bliye wè la. E atik la, yo pa menm repete l. Ou ka itilize, ou ka pa itilize, jan m te di w la, ok? Esse é o meu, sa se pou mwen. Esse é o meu. Lè sa, wè la, esse a la, non an pa itilize aprè l ankò, sa se pou mwen, ok? Yo pa, donk esse a, li repran non an nèt. Lè sa, yo konsidere l kòm yon pwonon demonstratif, paske li repran non an, non an yo pa repete l ankò, ok? Vwala, sa se pou mwen, ok? Esse é o meu, ok? Donk, se te videyo m pou nou jodi a, guys. E abòne si w poko fè sa, like videyo a, ede n pataje, n ap rewè nan yon lòt videyo pou plis pratik, ok? Adeus!